Bonswa, kòman nou ye? Zanmi m yo, se Red Apple. Sa nou fè, sa nou regle? M konnen m gen kèk jou m pa monte pou m vin fè ti pale avèk nou, men se pa bliye m bliye nou. Se paske Red Apple poko jwenn okenn enfòmasyon pou nou. Mwen gen kèk moun ki ekri m, k ap mande m kisa k pase, apa m pa bay nouvèl. Anben, pito nou mize nan wout, nou pote bòn nouvèl. Paske se sa m toujou tande lè m te timoun. Ou konprann? Pito w fè plis tan nan wout epi w pote bòn nouvèl. Nou pa bezwen prese, nou konnen m di nou so a Bondye deja ap mete l pou nou. M konnen plizyè moun k ap swiv videyo m, nou konnen ti vèsè m renmen Ezayi 43, vèsè 1 a 3 a. Nou sonje? Vèsè 1 a 3 Ezayi 43 ki te di ke Bondye fè nou a de men l. Bondye fè nou a de men l, sa vle di ke se pitit li nou ye, li pa ka bliye nou. Si l te fè nou a de men l, se paske l renmen nou, li gen plan pou nou. Menm lè nou nan dlo, nou p ap koule, lè n ap mache sou lanmè a. Menm lè nou nan flam dife, nou p ap boule. Pa gen van k ka bwote nou, pote nou ale. Ou konprann? So, se sa Ezayi te di nan Ezayi 43, vèsè 1 a 3 a. Se sa Bondye te di. Ou konprann? So, kòman nou ye menm? Sa nou fè? Mèsi tout moun k ap ekri m yo, k ap di ke, ou konprann, yo gen kèk jou yo pa tande m. Mwen kontan, m wè nou renmen tande Red Apple. E mwen kontinye ap priye pou nou, pou, ou konprann, pou bagay yo ka mache. Epi, mwen m ap fè nouvèl, m tcheke, m al nan sit, plizyè sit, poko gen anyen k serye k tonbe. Menm lè nou wè ti bagay, y ap di isit se pa vre, tou se toujou de rimè, se pa bòn nouvèl yo ye, se manti, se pwopagann. Ok, menm jwenn mo a, m ap pede di rimè. E tanzantan kreyòl la ap antre plis, tank m ap pale, ou konprann, san yo di pwopagann. Sa vle di yon bagay ki pa vrè, poko gen ankenn nouvèl ki tonbe. Epi toujou kontinye sonje lè m pale, fò nou toujou kontinye subscribe. Pa bliye peze ti bouton wouj la ki make subscribe. Share li bay zanmi nou, sa vle di ke voye l bay lòt zanmi. Epi kite ti mesaj pou mwen. M pa bezwen konnen nan ki lang, si se an anglè, si se an kreyòl, fransè, ou konprann? Espanyòl, sa nou vle a kite de ti mo pou mwen, m ap toujou ka ekri nou. M ap ekri nou back. Red Apple pa kenbe l. Depi yon moun ekri l menm moman an. Si w wè m poko ekri w konnen yon chans m poko genyen. M ap toujou ba w repons. Ok? So si w a fè tps poko gen anyen k di. Ba yo toujou gen moun k ap goumen pou nou, de senatè k ap goumen, aktivis, pakèt avoka, ou konprann k ap goumen pou nou men poko gen anyen k di. Ok? De bòn sous. Men depi lòt jou, Bondye te met sou kè m apre m te fin li yon enfòmasyon ke m te sipoze fè yon ti pale avèk nou osijè de entènèt, osinon de, you know, osijè de medya a. Sa vle di ke Twitter, YouTube, Facebook, m pa konnen ki kote w monte pou w voye mesaj ale, pou w pran mesaj. Prezidan an fè konnen ke li vle yon bagay ki rele extreme vetting. Extreme vetting vle di ke li vle pou l fouye de tout fondamantal on moun avan pou antre nan peyi a. Extreme vetting, y ap tcheke tout bagay. Sa vle di ke de 5 an, de lè w aplike a epi pou ale an aryè de 5 an. Y ap tcheke Facebook ou, sa vle di fèt atansyon, pale timoun yo pa ekri nenpòt bagay. Ou konprann paske Facebook la e kankou si w gen moun ou byen avèk li mwen gen de pastè, mwen gen de frè, de sè, fanmi, ou konprann mwen m pa mete nenpòt bagay dezagreyab sou Facebook. Paske sa w mete a l vin reprezante ou menm. So piga w ekri anyen, ou konprann si w wè yon moun ap mete bagay toutouni, ap pale mal de peyi a, whatever sa li a pa pran okenn pa de bagay sa yo paske gon kote w rive li ka vin yon ti pwoblèm pou ou. Menm lè ou deja isit an Amerik, si w gen pou voye chache fanmi w an Ayiti, y ap tcheke yo tou, y ap tcheke tout sa yo te konn ekri. Menm lè se Sendomeng, menm lè se Lafrik, menm lè se Brezil, menm lè se Chili, nenpòt kote moun nan ye a. Depi moun nan gen pou l antre an Amerik, prezidan an di ke fò yo tcheke tout fondamantal. Sa vle di ke de sa w ekri, de sa w di, menm konvèsasyon nou menm kwè ke yo di ke gen ti bagay, ou konprann, ki ka, si yo bezwen yo ka jwenn des enfòmasyon de nou. So pa pale nenpòt bagay sou sit, pale timoun yo, respekte tèt yo. Ou gen pral deyò travay demen si Dye ve. Ou konprann ki reyèlman enpòtan nan sosyete a. Ou pa ka ekri nenpòt bagay, pa ekri nenpòt bagay, pa di nenpòt bagay. Paske ou ka konprann ke se yon jwèt, se yon blag, se yon bagay, epi l ka vin tounen yon bagay ki yon chòk an retou pou ou. Ou konprann? Li ka vin yon gwo pwoblèm. So, ou konprann, si se pou ka gen zanmi, pou ka fè ti konvèsasyon a zanmi w, ou konprann, mwen renmen Facebook paske gen moun ou te pèdi lontan, you know, kondisip klas ou, lè w t ap leve an Ayiti, fanmi toupatou, ou konprann? Li bon. Men, pa mete nenpòt bagay, pa ekri, ni sou YouTube, ni sou Twitter, menm pa tèks, ou konprann, pran prekosyon, ou konprann, paske tout sa w ekri a, sonje ke li reprezante w. So, pa foure tèt ou dan choz ke demen si Dye ve w ka pa ka kanpe pou goumen, pou di ke men tèl rezon. So, ann rete nan pre Bondye, ann toujou li Ezayi 43 vèsè 1 a 3 a ki di ke Bondye renmen nou, li fè nou amèn, l ap travay pou nou, konnen l ap travay sou green card ou a. L ap travay sou TPS ou a, l ap travay sou papye travay ou a, l ap travay sou citizen nan, l ap travay pou fanmi w nan ou aplike pou li ou poko tande, ou konprann? Si w poko tande konnen viza poko pare paske m te rele pou 2 moun lòt jou la yo di m oh te gen yon ti pwoblèm yon ti reta ben nou pral ekri w nan 6 semèn so n ap tann lèt sa yo pou 2 yon lòt fanmi ki gen pou vini so ann rete Ede youn a lòt kòm mwen toujou di. Ou konprann sa m vle di w manman ede pitit, pitit ede manman, frè, sè, zanmi. Depi w ka ede yon moun konnen ke Bondye ap toujou ede w. Konnen Red Apple renmen nou, l ap toujou kontinye lè l jwenn nenpòt mesaj, nenpòt enfòmasyon. E si nou gen nenpòt kesyon tou, si nou tande yon bagay an anglè, sitou pou moun ki pa fin twò konprann, nou pa fin konprann, ekri m an kreyòl. Red Apple ka li kreyòl la, fransè a m ka li l, menm lè m ka pa kab ekri m ap reponn ou an kreyòl, menm se an anglè, whatever nan lang ou vle a, nenpòt kesyon ou gen pou Red Apple, depi Red Apple pa gen enfòmasyon, li p ap ba w fè enfòmasyon, li pral chèche pou ou. Si m pa gen repons lan, m p ap jisteman fòje yon bagay, m ap di w tann mwen, m ap chache enfòmasyon pou ou, m ap pote de bòn nouvèl pou nou. Rete a la pè Bondye, kontinye priye, rete nan sous la, ok, Red Apple renmen nou, subscribe. Subscribe, share video a, sa vle di ke voye l bay zanmi w, voye l bay fanmi w e pataje. Enfòmasyon an gen dwa pou ou, li gen dwa pa pou ou. Menm lè l pa pou ou, voye l ba yon lòt pou lòt ka tande. M renmen nou nan non Jezi e m ap kontinye priye pou nou, pou nou jwenn de bòn nouvèl. Rete a la pè Bondye. Je t'aime, te quiero, I love you, mwen renmen nou nan non Senyè a ok. Bye bye, I love you.